Se kesyon sa pou yo. Plizyè sitwayen k ap viv nan zòn Sen Kristòf mande Leta ayisyen pran nòt sou sa 4x4 la pral di la. Bandi ki rele Black Satan nan zòn Sent Kristòf gen plizyè min sab nan men l. E se min sab sa yo bandi a vann a plis pase 200 lòt bandi ki fè pati gwoup 400 Mawozo. Ebyen se lajan sa yo kolekte pou yo achte zam, gwo minisyon pou yo teworize popilasyon an. Plizyè abitan k ap viv Sent Kristòf mande otorite yo pran kontwòl min sab sa ki bay plis pase 200 mil dola ayisyen chak mwa. Se yon sitiyasyon ki difisil. Donk, si bandi yo gen kote pou yo fè kòb, y ap toujou ka achte zam ak minisyon nan rakèt. Se yon sitiyasyon ki konplike. Donk, wout nasyonal nimewo 1 an toujou nan sitiyasyon difisil. Moun yo mande pou otorite yo pran kontwòl sitiyasyon sa a. Kesyon sab k ap bay lajan. E se Black Satan menm k ap jere zòn min sab sa a. Leta ayisyen pèdi kontwòl sitiyasyon sa a. Moun yo mande pou otorite yo fè yon jan jere kesyon sa a pou yo paske sitiyasyon an vrèman difisil. Plizyè sitwayen k ap viv zòn bò dlo nan Maryani mande minis TPTC a fè yon jan jere kesyon sa a pou yo, wout la pa bon menm, alòske nan Laplèn anndan Maren, popilasyon an rele akoz vòlè moto k ap bay anpil pwoblèm. Nan Monben Kochi, popilasyon an mande ministè enteryè fè yon jan jere kesyon majistra pou yo, donk majistra renmèt demisyon l, komin nan lage sou pilotaj otomatik, alòske plizyè moun k ap pran machin mande otorite yo refikse pri kous machin yo, paske chofè taksi toujou ap pran 50 goud nan men pasaje yo. Pa bliye nimewo lapolis se 114, pa rele si w pa bezwen. Sant Anbilansye Nasyonal se 116, nimewo DINEPA se 59 59, si w pral pran lanmè pa bliye rele pou rele nan 87 22, se nimewo Semana. Deja bòn jounen tout moun. Mèsi anpil 4 pa 4, Mackenson Remy. Bòn jounen. Nou salye tout zanmi nou yo nan uityèm avèk senkyèm seksyon Benè ki fè n konnen se sou Bigo FM y ap swiv jounal lan. Chapo ba devan tout ekip Bigo FM nan pandan ke papa tounen. Li menm siyale nou gen ti aranjman ki ap fèt avan lontan. Donk.